Nou di w byenvini sou chanèl Konsèy Sante ak MJ. Nou kontan avèk ou yon fwa ankò pou nou fè ti koze sou sa ki gen pou wè avèk sante w. Konnen depi l gen pou wè a sante w, nou vle adrese l. So, moun yo, ou konnen deja kisa m bezwen nan men w, se abone sou chanèl la pou mwen tanpri, tanpri, ban nou yon dwèt gwo pous, peze ti klòch la pou w ka jwenn notifikasyon lè n mete yon videyo nouvo deyò. Epi pa bliye pataje chanèl la ak lòt moun ou konnen pou yo ka jwenn menm benefis la. So jodi a, nou pral pale ou de yon pat. W ap mande poukisa m ap pale de pat sa. Pat sa tèlman fè pou mwen, pou pitit mwen, m oblije pa ka kenbe bagay sa yo sekrè, m oblije pale de li. Paske m di nou deja, nou bezwen fè anpil efò pou nou pa itilize bagay ki gen tout kalite pwodui chimik ladan yo, paske mezanmi gen twòp pwoblèm nan lari a avèk bagay pwodui sa yo. Nou bezwen fè yon jan pou nou wè si n a janbe nan bagay òganik, bagay natirèl, as much as we can. Menm si nou pa ka fè tout, men gon seri de bagay. Pa egzanp, yon pat, se yon bagay ke nou itilize omwen 2 fwa pa jou. So, ou pa ka bwose dan w a nenpòt bagay. Fòk ou mete yon bon bagay, ou bwose dan w yon bon bagay, yon bagay ki ka ede dan w, ede zansiv ou, ede ou rete an bòn sante. So, pat sa, sa k fè li diferan de lòt pat yo? Li menm, li pa, ou p ap jwenn li deyò. M deja di w, m ap mete enfòmasyon pou w kontakte m si w vle jwenn li, oubyen tou si w ta konnen nenpòt moun ki fè Atomy, ou ka jwenn pat sa nan men yo. Li trè trè enpòtan pou w tande sa m pral di w yo la, paske pat sa pa nenpòt pat. Ok, anpil pat di w ke yo prevent, yo fè si ke ou pa gen plak, oubyen yo pa gen tartar, ki se bagay ki nan mitan fant dan nou yo, ki konn gen moun ou wè tout fant dan bouche nèt, li pa gen espas ankò paske li gen anpil plak ladan. Well, ou ka ede elimine bagay sa yo, pa avèk lè w kòmanse itilize pat sa. Pat sa, li non sèlman li fè prevansyon pou bagay sa yo, li fè prevansyon pou pa gen plak, li fè prevansyon pou pa gen tartar yo ki build, ki e kòmsi yo vin chita nan mitan dan moun yo, nan mitan gum moun yo, epi yo, e mineral ki fèt ladan yo a, epi w wè moun nan vini, e semèn sa ou te wè l byen pwòp, lòt semèn, 2, 3 mwa, ou pase ou gade moun nan, ou di, oh, apa dan entèl vin, nan mitan yo vin tou jòn, oubyen gen moun yo menm brown, selon jan moun nan pran swen yo. So, mezanmi m yo, m ankouraje nou pou nou fè yon pa anplis. Paske pat sa a, se yon pat ki fè ou pa gen kavite. Nou konnen jan kavite se yon bagay ki, I mean, li fè mal. W ap depanse anpil, anpil, anpil lajan ka doktè. Si w se yon moun ki konn gen dan fè mal. Bon, an nou di bagay la jan li ye a. Si w se yon moun, lè w leve le maten, mari w oubyen madanm ou prèske kouri lè w di l bonjou, tèlman bouch ou gen odè, m ankouraje w rezoud pwoblèm sa avèk pat sa. Men solisyon pwoblèm nan. So, anpil nan nou ka gen pwoblèm sa, li pa yon pwoblèm. Men solisyon pwoblèm nan. Pat sa se yon pat ekstraòdinè. Lè m di w ekstraòdinè a, m p ap di w sa nan bouch, men m ap di w sa pa eksperyans. So, gen kèk ti bagay pou w jwenn solisyon avèk yo, fòk ou chanje mèt, chanje metye, ou konprann? Pou w ka jwenn yon vrè, vrè solisyon. Mezanmi m yo, nou konnen se bakteria ki chita nan bouch nou lè swa lè n ap dòmi, paske nou p ap pale, nou p ap manje, nou p ap bwè dlo, so tout bakteria yo chita la an plas. Se youn nan rezon ki fè lè w leve nan maten, ou wè bouch ou gen odè l genyen an. So, kounye a, apati de kounye a, ou konnen ke pwoblèm sa a se yon pwoblèm ki fini. Pwoblèm sa a se yon pwoblèm ke ou pa bezwen fatige kò w pou li ankò paske ou genyen aksè pou jwenn a pat sa a. Pat sa a, Mezanmi, tande ak wè se de bagay diferan. Si ou pa t chita, fè yon ti chita paske m genyen plis pou m met nan men w toujou. Men pa bliye, abòne sou chanèl la, pataje l epi ba nou yon dwèt gwo pous, peze ti klòch notifikasyon an. So, pat sa gen yon engredyan ladan l ki fè li fè maji oubyen mirak ke w tande l ap fè yo. S on pat mirak. Paske m ka di w temwanyaj pèsonèl mwen, mwen gen pitit mwen ki gen 25 an. So, depi l piti, li gen yon pwoblèm zansiv k ap senyen, ki toujou anvlimen, ki toujou tou wouj. Nou achte tout kalite pat, nou al ka tout kalite dantis ki genyen. Nou pa janm jwenn yon solisyon. Until 1 an de cela, yon moun entwodui m a pat sa. M ka di w pat sa chanje lavi pitit la, li pa gen pwoblèm pou bwose dan l paske li p ap fè san ankò, li pa gen doulè l konn genyen nan zansiv yo ankò. E m pa kache di w, pitit, antanke yon manman, lè w wè yon pwodui fè yon bagay konsa pou pitit ou, kote ke w depanse yon pakèt kòb, ou fè anpil efò, anyen pa mache, franchman, m gen konpayi sa anpil rekonesans pou pwodui sa ke yo fè a, pou jan li efektiv. So, m gen dwa ap di w, men se lè w eseye, w ap wè sa m ap di w la, w ap wè benefis. Paske m di nou sa deja, youn nan rezon k fè m kanpe dèyè konpayi sa, se paske sa yo pwomèt ou a, se sa yo delivre ba ou. Yo p ap di w diri epi w jwenn mayi moulen. No, sa yo di w la, se sa k ap fèt. Well, youn nan pi gwo engredyan ki gen nan pat sa, ki fè pat sa efektiv konsa, se paske l genyen sa k rele pwopolis ladan l. Mezanmi, pwopolis sa, s on bagay, e, bon, li tèlman gen benefis ladan l, ban m ba ou enpe bagay ke li ka fè. W ap sezi pou wè, paske mwen menm gen yon teenager lakay mwen ki gen 15 an, so gen anpil bagay yo vann pou akne, pou bouton w konn wè timoun yo konn ap gen nan figi yo a. Mezanmi, men solisyon an. Ok? Pat sa, se li ki solisyon an pou mwen. Paske chak fwa yon grenn bouton monte nan figi l, men ni. Depi l mete l, 2 jou apre, solisyon. So, pat sa pa nenpòt pat. Li pa nenpòt pat. Pwopolis se yon bagay ki gen anpil, anpil benefis pou sante moun an jeneral. So, nou konnen se yon bagay ki soti nan bees oubyen nan honey, jan nou rele l an anglè a, oubyen myèl, m kwè yo di. So, li redui enflamasyon ki, ou sonje m te di w, jan pitit mwen an te ye. So, li redui enflamasyon, li ede, tankou pa egzanp, si w blese, depi w gen pat sa lakay ou, m pa kache di w, ou wè ou konn al achte sa k rele ointment pou mete sou ti blesi ki genyen, ou pa bezwen sa ankò, paske pat sa, se li genyen eleman ladan l ki ka ede blesi a geri. Se pa yon bagay, se yon bagay ekstraòdinè, e pa yon ti bagay piti m ap di w la non, pat sa. Sa vle di se yon pat ou pa ka pa genyen l lakay ou. Se tande pou tande moun ap sèvi avèk lòt pat, epi pat ki pike, k ap boule zansiv ou, non, ou pa bezwen bagay sa yo, ou bezwen pat sa lakay ou. M ap mete tout enfòmasyon ou bezwen pou jwenn, pou ka achte pat sa. Si w pa achte nan men m, fè si ke ou jwenn yon moun ki vann pwodui Atomy. Sonje m di ou pa achte bagay sa yo online, paske depi w achte yo online, ou p ap jwenn vrè a. Depi w pa achte nan yon moun ki ajan oubyen ki reprezantan konpayi an, ou p ap jwenn vrè a. So, li enpòtan pou pa achte fo bagay, men pou achte vrè a. So, pat la li natirèl. So, sonje m di w ke, tankou si w ta achte, ou ta di konsa, ok, m ap achte yon bagay pwopolis, yo vann li an grenn, ou konprann, lòt bagay, li se yon bagay ki ede pou sikilasyon, li ede zye moun, li ede cognition, li bay zo fòs oubyen li strengthen your bones. So, m pa bezwen di w, sa vle di w se yon bagay ki enpòtan pou dan w, paske l ap fè menm bagay la pou dan w, mezanmi m yo. So, m ankouraje nou pou nou pa sèvi avèk Colgate, yon seri de lòt bagay ankò, paske apati de jodi a, nou deja konnen pat sa a, se li menm pou nou sèvi avè l, paske li genyen antiseptik ladan l. Ou konn tande koze, se pa ti koze piti non. Pat la genyen antiseptik ladan l akoz de pwopolis la ki ladan l nan. So, antiseptik sa se youn nan rezon ki fè si w brile, si w blese, nou di w pa al mete antibiotic ointment sou li, men mete sa sou li, yon bagay ki natirèl. Sonje, se yon kesyon de natirèl k ap pale. Nou pa nan sèvi avèk bagay ki gen tout kalite bagay ladan yo, men nou ap sèvi avèk bagay ki natirèl. So, se sa k fè n ap mete pat sa, w ap pran ti moso pat, ou mete sou blese a, kit se te ou menm, kit se te timoun yo, it doesn't matter, mete ti moso pat sou li, epi solisyon a pwoblèm ou genyen an, paske akoz de antiseptik la k ladan nan, li ap tiye bakteri a ki ta vle vini, l ap prevent, li p ap kite bakteri a antre nan blesi a akoz de pat sa. Mwen menm m rele l yon pat ki se yon pat mirak li ye pou mwen. So, ou pa bezwen pè itilize l. Tankou m te di nou deja, ou wè ti bouton, tankou pa egzanp, m gon moun ki gen yon timoun, m pa konn wè si ou konn wè bagay ki tankou ringworm, li tou won, li gon pakèt ti bouton, ti bouton nan mitan l. Pitit, mwen di li mete pat la sou li. 2 jou aprè, bagay la, non sèlman l ale, m di kèt, m te dwe fè foto a pou m te montre moun, paske pou jan, pou te wè eta bagay la te ye, ou konnen ti pil ti bouton yo anvlimen, yo ap fè l mal, epi pou wè bagay pat sa li seche l nan yon moman. So, lè m di w pat sa, se yon pat ki bon an, se pa yon ti bagay piti non, mezanmi. So, si w pa vle fè enfeksyon yon kote w fin blese, mete pat sa sou li. Mezanmi m yo, tande ak wè se de bagay diferan. Epi non sèlman sa, li gen antioksidan tou nan pwopolis la. Pwopolis sa son, mwen m rele l mirak, m dakò, m ba l non an, e l pa gen chwa ke aksepte non an paske sa se yon mirak. Ok? So, sonje m di w li redwi enflamasyon. Mezanmi, gen de bagay fòk ou ta wè pou ta kwè, men fè eksperyans pa w si w vle konnen plis. So, mwen gen yon moun ki te gen gòj fè mal, mwen rele l, li ap di m ke l pa ka manje, l pa ka bwè, l pa ka vale anyen. M di l gagari, pran ti moso pat, gagari yon ti dlo, epi swallow avèk pat la. Li fin fè sa, li di m depi l fin fè sa, li manje, li bwè, the next day li rele m, li di m li bezwen m konnen ke l gon temwanyaj de pat mwen vann nan. M di o vrèman? Li di m yes, paske men sa pat la fè pou li. Depi l fin fè sa, li pa gen pwoblèm ankò pou l manje, pou l bwè. Sa k fè sa? Paske pwopolis genyen yon eleman ladan l ki redwi enflamasyon. Mezanmi, si bèt mòde w, si ou blese, kòm mwen te di w deja, oubyen ou ta gen yon gratèl, alò m pa di, m pa pale de gratèl ki anvayi tout kò w non, men si w ta gen yon ti gratèl, yon kote k ap grate w, ou bèt ta mòde w, ou blese, ou boule, men ni wi, pa gen de, pa gen twa ke pat Atomy sa, pat pwopolis sa, e se li menm ou just mete l sou li dirèkteman, epi w ap sezi. Mezanmi, sonje m di w, si w gen teenager, listen, konpayi an vann pwodwi ekstraòdinè, e yo vann pwodwi pou akne tou, pil bouton konn wè k ap leve sou timoun yo. Men, si w pa vle achte yo, ou mèt achte pat la, mete sou yo. Si moun nan gen psoriasis, ou konn wè lè moun yo gen egzema, e men ni, akoz de pwopolis la ki ladan nan, se tankou ou te jwenn yon mirak anndan boutèy sa. Epi sa k pi rèd la, lè w gade valè yo met ladan, yo mete plis ladan ke si w t achte yon pat nòmal. So, ya ou ka achte sa yon 2 dola an plis ke sa w t achte, ou konn achte nan Walmart, oubyen nan Sam's, oubyen whatever. But, benefis w ap jwenn nan pat sa, se yon bagay ke ou pa, li vo lapèn nan, menm si yo t ap vann mwen, menm si yo t ap vann mwen li pou 20 dola, m t ap achte l. Paske li lè, li tan pou nou mete sante nou priyorite, pou nou mete wellness tèt nou priyorite. Paske nou pa ka ap gade sou, oh, sa vann twò chè. Non, se pa sa ki enpòtan. Sa ki enpòtan, se ke nou bezwen rete an bòn sante. E m pa kache di w, dan w, zansiv ou, yo fè anpil efè. Paske ou pa konn wè yon moun pral fè operasyon, doktè fè l pran antibyotik akoz de yon enfeksyon li genyen nan dan l. Doktè, sitou si moun nan pral fè operasyon kè. Sa k fè sa? Paske l ale dirèkteman nan kè w. Lè ou fè gen enfeksyon si ou fè nan dan w, nan zansiv ou. So, enpòtans la, se yon bagay ekstraòdinè ke nou bezwen fè si ke nou konprann sa yo, mezanmi m yo. Fòk nou pale sou yo, nou pa ka pa pale sou yo. Paske, m pa kache di w, pat sa, li chanje lavi m konplètman, konplètman, konplètman. So, mezanmi m yo, kòm mwen te di nou deja, epi lòt bagay pwopolis genyen, li gen, m te di nou li gen antioksidan, men youn nan bagay, daprè yon etid yo te fè an 2014 nan jounal Tropical Asian Biomedicine, yo te jwenn ke menm pat la, ou tande jan anpil moun fè kansè nan bouch, anpil, anpil, so pat sa genyen anti-kansè ladan, li ede elimine yon seri de vye sèl ki ta ka koz kansè. Li pa 100%, men yo fè yon lòt rechèch an 2016, yo jwenn ke l ka fè menm bagay la. So, mezanmi m yo, an nou sèvi avèk yon pwodui ki natirèl, yon pwodui ki bon, e si ou gen pitit ou ki gen difikilte pou bwose dan, sitou timoun piti, m ankouraje w pou achte pat sa pou yo, paske pat sa, rezilta, non sèlman l ap bay bon rezilta, men timoun nan p ap gen difikilte paske ou konnen bagay ki fèt a siwo myèl, ou konnen, alò, e pa sèlman, pa siwo myèl vrèman, men li gen, akoz pwopolis la, se nan bagay siwo myèl li soti, so li gen, li pa gen gou pike ke ou jwenn nan Colgate avèk yon seri de lòt pat yo. So, se sa k fè pat sa li bon pou nou. Mezanmi, pwopolis also redui alèji. E pi gwo benefis pwopolis, pi gwo benefis li se li gen anti-fungal e li gen antibakterya ladan ke nou pale w deja. So, mezanmi m yo, m pa konnen kisa pou m di w ankò. M pa konnen kisa pou m di w ankò. Mwen gen yon moun ki gen yon timoun ki te gen yon pakèt kap nan tèt li. Kòm m konnen sa gen pwopolis ladan, pwopolis sa se yon mirak li ye, l fè tout bagay. Se yon bagay ki bon pou 101 maladi, kon timoun yo konn di. So, mwen fè li mete l nan tèt pitit la. Ou konnen, lè m ap di w kap la, m pa pale w de ti bagay ou grate, non, m ap pale w tèt li anvayi, ou pa menm ka wè po tèt li. Men, sa ki ede l. So, pwopolis bon pou po, li bon pou cheve. I mean, po tèt ou. So, e si w ta wè timoun nan ta gen yon seri de plak, oubyen, kòman yo rele, yon seri de ti square ki konn nan tèt timoun nan, ou ka pase pat sa ladan, paske li ka fè tout bagay. Mezanmi, ou ka aplike l dirèkteman nan po tèt timoun nan, dirèkteman, san pwoblèm. San pwoblèm. So, mezanmi m yo, m pa konnen si kè w kontan pou aprann de pat sa, menm jan mwen menm, lè m fin aprann tout bagay sa yo de pat sa, m wè vrèman fòk mwen pataje ansanm avèk nou, paske pat sa, pat sa, se yon pat ekstraòdinè. So, m ap kite enfòmasyon pou ou, pou kapab rele nou, text nou, kite mesaj pou nou, pou nou kapab fè ou jwenn pat sa. Ok? So, moun yo, moun yo, moun yo, nou konnen jan m renmen nou anpil, nou konnen jan m apresye nou anpil, men pa bliye, pa bliye, pou nou kontinye pran prekosyon sou zafè nouvo variant COVID-19 sa ki anvayi Florida sitou. Mwen remèsye w enfiniman dèske w te pase ti tan sa avè m, e m swete ke Bondye beni w, ke Bondye kouvri w, e n ap wè trè pwochèn pou yon lòt videyo parèy. Mèsi tout moun.